Ki jwèt w ap jwe? Mwen m pa ka jwe jwèt jodi a. Kounye a non. Mwen al jwe. 1, 2, 3, 4, Pepsi, Pepsi Cola, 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 Cola orange. Regard anwo, regard anba. Konte jiska 10. 1, enbesil, mwen pa enbesil. 2, 2 pou 3, mwen pa 2 pou 3, 3. 3, 4, mwen pa 3, 3, 4, 5. 5, mwen pa 3, 4. 1, 2. Fè anyen yo pa fè mwen. M pa avèk demwazèl Zandra, yo pran sa demwazèl. E mwen m konnen yo poko demwazèl. Timoun yo nyè wi mezanmi. Anyen yo pa fè pou manman yo non, yo ta abreje ponyèt mwen, ede mwen fè ti travay. Tout jounen yo chita la se plo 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 y ap bat men. Chaje mwen nan tan pa m nan pa t gen bagay sa yo. Konn nan jwèt griyen dan tout jounen. Timoun yo la yo pa fè anyen pou yo pa ede w nan anyen. 3, 4, tam, tam, de, tam, tam, de, kola, tim, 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 de, kola, tim, tim, de, kola, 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 2, 4, 6, 8, 10. Yo ta ede w non. Ta di manmi ban m ede w non. Non, ou pa wè yo pyès pa vin ede w. Reziye w. Yo deja fin fè l. Chaje. Kiyès sa? Bonswa. Kiyès sa? Bonswa. Oh oh, e pa yo menm, kòman w ye? Anfòm, chita nan. Oh, mèsi. Mèsi. M gen lontan m pa wè w wi. Ah, ni mwen menm tou wi. M gen bèl moman. Mezanmi, ki mirak ou nan balkon an? Ah, ou konnen, fò m pase vizite nou. Ebyen, m byen kontan vizit ou. E timoun yo kòman yo ye? Yo trè byen, yo pa pi mal non, gras a Dye. Ok, yo toujou al lekòl? Wi, y al lekòl. Ok. Bon, fò m pase bò kote w la la. E ou konnen fòk m pase vizite nou. Enben, depi w pase vizite m la, m mèt gen espas, se pa papit mwen pote yon bagay pou m. Ah, ou konnen, kon di moun yo, granmoun toujou di, si pa gen pou di, ou gen pou bay. E, ou konnen, m pase bò kote w la la vrèman vre. Ou konnen nou gen timoun ansanm. E, pou nou pale sa ke avni timoun yo, e vrèman vre ou gen de pitit anndan. Menm si m pa reponn ba w, m gen pou m di w, kon di granmoun yo toujou di, kanmenm, ap gon pawòl sakre kanmenm. Apre sa m wè ti figi a, ti figi a ap chanje. Ah, ou pa bezwen pè ditou m fin nan wè figi m k ap chanje la. Non men m kapab di w laverite a cheri. Pa bliye yo di laverite pa kache. E vle di andwa se yon bagay Bondye ap fè travay li. Ou konprann sa m di w la? Wi. E m wè ti figi a vrèman vre ti kò a gen sajès. Gras Bondye k sou nou, gras Bondye. Ah, Bondye genlè ap byen fè travay li vre. Ah wi. Genlè priye chak jou wi. M priye chak jou, m priye anpil. M gen yon ti pawòl pou m pale ansanm avèk ou, ou konnen. Vre? An vin fè yon ti tann. Ok, men pa gen pwoblèm cheri. Bon, wè men, e timoun yo, yo la, y ap jwe. Yo byen, yo anndan y ap jwe. Ok. 1, 2, 3, 4. Tam, tam, de, tam, tam, de, tam, tim, tim, de, tim, tim, de, tam. Ti pitit la, kola, kola, fè ti pitit la, stop. Woy, se pa papa m tande la. E papa m ye. Enben, m pral pran ti dlo pou ou, wi, poutèt ou sot mache, m konn w ap cho. Nenpòt sa w ban m nan. M ap pran ti dlo. Disponib. Pitit fi m. cheri, m ap kriye. Cheri, ou konnen timoun yo toujou nan jalouzi. Pa anyen serye non, e vle di m rele demwazèl la. Epi li tou pwofite ap fè jalou, ou konnen. Sa di sa Farah genyen? M pa konnen, m te vin anndan, kounye a la m tande pale ap pale. Ou konnen kòman timoun yo ye. Enben kounye a m kite l la byen pwòp wi, epi l ap kriye, kounye a l gentan ap kriye. Konnen cheri, konnen timoun yo konsa yo ye, yo toujou ap fè jalouzi, men w konnen, e pa m, mwen m rele li pa vin jwenn mwen. Tou pwofite. Al nan chanm nan cheri. Ok cheri, demwazèl, met la nan cheri, mèsi. Ok, ou bwè dlo, kòm chalè a rèd. Konnen kòman bagay yo ye. Timoun yo konsa yo ye, timoun yo gen pafwa, yo toujou ap fè. Konnen, sa tou m te pase maladi timoun. Ti malelve ap fè ti byen toutan. Menm mwen menm gen ti jalouzi a tou, ou konprann. Bagay konsa yo ye. Men cheri se jan m t ap esplike w talè a. Cheri, pa di sa. Tande. Pa bliye, se Bondye ki fè nou. Se Bondye k ba nou lide. Ou wè jounen jodi a, m disponib pou m fè kenpòt sa k posib pou m met ajenou nan pye w. Mande w padon de tout sa k te pase. Kòman w fè met ajenou sa nan pye m nan la kounye a w vin met ajenou nan pye m ou vin pran w ti inosan w. Ou genlè bliye tout sa w te fè yo. Sa w te fè yo fè m mal mwen menm. Ou pa rize pèdi tan w vin mande m retounen ankò. Men pa di sa cheri, si jounen jodi a Bondye voye m pou m tounen nan plas m vle jere avni. Gade, ou konn sa k pase, m ap fè yon bagay pou ou. Paske mwen menm retounen m ansanm avèk ou sa pa fasil. Kòm pòt la te fèmen, men pòt la m ap ouvri pou ou. Kote w te pase antre a, ou mèt tou pase sòti. Tande? Ou mèt tou pase sòti. Ou pa bezwen met pye w nan lento pòt sa non. Retounen m pa fasil pou mwen ansanm avèk ou. Gade frè m nan, wè men pòt la men ouvri pou ou. M wè nou sèvis la m ouvri l. Cheri, Bondye, sa m ap fè la? Bondye pi fò, m ap tounen cheri, n ap wè. Byen kontan. M al gad yon ti fim la petèt. Pa anyen ki enterese m nan kay la, mesye a pati, li pa janm sòti, li pa janm vini. M fè ti chita m gad yon ti fim, m gade m wè kot l ap sòti. M santi m gen anpil pwoblèm, m chita nan kay sa pou kont mwen. M pa konn sa pou m fè non mwen menm non. M ap tann li vini la, m konn sa l ap di m. Yon tèl pa wont pou met pye douvan pòt mwen di mande m retounen ankò. Kòman m pral retounen avèk entèl la mesye a mesye la li menm. Misye pa wont non. Men gen moun ki pa gen sousi nan figi yo. Pou moun fè moun kalte aksyon sa a, ou ta pou ou pa wont ou vin mande l tounen. Humm. Sandy Farah. Mezanmi oh, figi yo fre. Mezanmi, nan lè m gen demwazèl tou wi. Nan lè m gen demwazèl la. De demwazèl on sèl kou. Manmi, m te tande w t ap joure avèk papa m, sa w te genyen? Non, e pa joure nou t ap joure non pitit mwen. Nou t ap yon ti diskisyon nou t ap diskite tou piti. Mwen m ta kontan pou papa m retounen. Ehe, paske se papa w. Mwen m pa ta renmen pou l retounen. E vre cheri. Sa w genyen? Petèt san m pa la. San w pa la avè l, ou pa renmen li? M pa renmen l. E vre? Li t ap janm renmen l, e papa l ye. Enben, kisa w genyen pou kisa w pa renmen l? Paske avan yè, lè m te rele pou tifi a, m di l pou l ale. Se vre? M pa vle w fè manti non. E pa manti. Ou kwè sa w di a, Sendy? E pa vre, e kwè e pa li pa vle li pa vle papa m retounen nan kay la. Mwen vle li retounen. Epi li pa t ap janm aksepte. Wi, m gen dwa jwenn ou atè ap kriye, m panse se yon bagay lopital ke te genyen. Enben oke, tande. Nou mèt al nan chanm nou. M pa vle nou fè manti sou granmoun nou, tande. fatige. M fè twòp travay anndan kay la. Mezanmi, tout bagay mwen pou fè. Timoun yo pa vle fè anyen pou mwen. Kò m fè m mal, Bondye, te m fè yon poze. Kiyès sa? Bonswa. Oh, bonswa, ou menm ankò? Ah, ou konnen cheri. Ou tounen janbe nentòpòt san w antre anndan kay sa ankò? M oblije cheri, paske m gen bezwen. Chita non. Mèt chita. Mezanmi. Menm, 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 menm. Pa gen sousi nan frigo. Ou tounen la ankò, ou pa vin fè la ankò. Konnen, e vle di gason toujou sanwont. Ou mèt te fè m wont, ou mèt te di kenpòt sa w vle, ou mèt te di m, ou toujou konnen gason toujou sanwont. Cheri, e vle di, e tounen, tounen m tounen jodi ankò, se pou dènye lapawòl nou antre nou de a. Dènye lapawòl? Wi, pou nou konnen kòman n ap jere amitye nou, kòman n ap jere de timoun sa yo k ap grandi lakay la. M vle tounen nan plas mwen, cheri. Tann mwen, e zèl vèt sa w gen devan a, sa w fè avè yo? Kounye e mwen menm, kounye w vin mande m retounen, m asèpte m retounen avè w. E pil zèl vèt sa yo, kòman yo pral gade m deyò a? Cheri, ann pran seryozite. Zèl vèt, sa bay ki rele zèl vèt la mwen m pa konn yo. M pa nan lòt fi nan moman kounye a la. Se ou menm mwen wè devan m e ou menm mwen vle tounen nan plas mwen. Ou genlè bliye sa w te fè m. Mwen sa w te fè m nan sou kè m li rete. Se yon bagay m p ap janm bliye non. Cheri, sa m p ap janm bliye pou m fè a m ap toujou fè l. Jounen jodi a m vini se rekonsilyasyon mwen vle pou ban mwen. M ap tounen ankò cheri, m ap met ajenou devan w. M ap mande w padon. Ou tounen met ajenou ankò. Sa dous mwen ye M mèt te fè l 50, 60, 100 mil fwa. Fòk mwen mande w, fòk mwen fè l. E pitit mwen m gentan gen deyò a, kòman m pral viv avè yo anndan an? Nòmal cheri. Tout de timoun sa yo pitit mwen. Enhen, kounye a devan m, devan m, w ap bay bon love, w ap bay toulede bon afeksyon. Men dèyè do, men dan di wi. Pa gen sa cheri, pa bliye, pa gade, pa bliye m di w mwen m vle tounen nan plas mwen. M vle jounen jodi a pou tout bagay rekòmanse a zewo. A zewo? Wi. Enben. M ap retounen avè w paske timoun yo pral gran, y ap demwazèl, fò yo okipe. Bay tout bon di non cheri. Wi, ba. Laverite, a tout kè w? Wi, a tout kè m. Ou kwè sa? M padone. Ou panse sa wi cheri? M padone w. M padone w. Cheri, leve, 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 leve. Waw. Lontan m pa jwenn ti ankourajman sa a wi. Wi. Cheri, ou panse anpil wi. E vre? M byen dakò cheri. Ou konnen timoun yo. Yo byen. Yo anndan la wi, y ap jwe. Ok. Se. Yo renmen jwe. Bondye konn fè travay li. Anyen yo pa fè pou moun kote w wè yo la, yo demwazèl. Anyen yo pa fè pou mwen. Tout bagay anndan kay la mwen pou fè. Tout zo kò m ap fè m mal. Men w konnen cheri, fòk ou pale avè yo, fòk ou ba yo. E m ba yo plis. Bonswa madam. Se pa konsa w te konn salye m cheri. Si m te konn salye w. Sa w vle? E pa konsa w te konn sa m sonje lè nou te fèk marye, kòman nou te nou t ap byen viv, ou t ap ban m lanmou, tout bagay kounye a pa gen sa. Cheri pa manke anyen. M ba w manje, m ba w bwè, m ba w tout sa w bezwen. Kisa w vle ankò? Oh, se sa w vle? E poutan e pa sa non cheri, se pou sa nou te kòmanse viv. Si w kòmanse fè m fatige avè w, sa w vle menm? Kèt bon m al dòmi tande, m fèk sot nan laba m depoze m. Vini m ba w chouchou. Oh Jezi, kisa m pral fè poutèt se pa konsa m te ye ansanm avèk mari m poutèt lè m sonje lè m fenk marye ansanm avèk mari mwen, li ap ban m lanmou, li ap ban m karès kounye a la se vini rantre sòti, li pa ban m lanmou ankò Jezi kisa pou m fè Jezi met nan tèt li pou mwen non Seyè poutèt li pa depan de mwen menm poutèt mwen lage sa nan men w Seyè pa konsa m te konn viv ansanm avèk mari m se son lòt moun li genyen m lage sa nan men w Jezi. Sa kòmanse ban m pwoblèm wi menn, men gon bagay, cheri ou pa gen tan pou mwen, ou pa gen tan pou mwen. M fatige avè l men banm kravèt blodè m nan lari a menn. Kijan mwen kijan yo ye la. Oh e pa bèl fanm sa te ekri m menn. Fò m fè repòch non. Ok. Pa gen pwoblèm non. Kèt men sa m ta fè talè. M al benyen. M al benyen pou m ka soti pita. Aw. Mezanmi, fon ti chita la. Waw. Telefòn m ap sone la. Oh, apèn, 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 apèn. Wi, alo, patwon? Oh, kòman w ye, kòman w ye? Mwen anfòm, wi. Kòman? Pou m al travay? Imedyat. Kilè la, patwon? Jodi a wi. Men patwon m gentan twò ta la. Ebyen pa gen pwoblèm m ap, m ap, m ap, m ap. Ebyen pa gen pwoblèm patwon. Dakò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Cheri! Wi! Ou gentan vini? Ah, ou konnen. Genlè kounye a w vin la? Ah, ou konnen kòman bagay yo ye. Ou t al fè yon flannen? M te deyò a, m pa tèlman lwen non. M te anndan la, ou konnen cheri. E m apèn resevwa yon apèl la. Ou konnen patwon m te konn travay avèk misye a. Wi. Epi misye rele m la, li di m imedyat fò l kapab wè m. Misye gentan menm peye vòl mwen mwen la pou m gentan deplase. Li gentan peye tikè pou ou? Wi, pou m al travay. Ki vle di konnen pa gen lontan m pa travay cheri. E misye rele m la imedyat jodi a la a katrè vòl mwen fòk mwen gentan fè l. Enben bay touswit. Wi, New York touswit, rapid fò m antre New York. Men fò w pa mize, ou konnen lè w ale ou pa tounen touswit, ou pa Non men cheri, m pa ka di w konbyen tan m ap fè paske ou konnen travay m pral travay. Ou konn sa m di w la. Men ou fè twòp tan lè w ale, ou fè twòp tan deyò. Ba mwen talè cheri. Sitou ou konnen m gen de ti demwazèl m ap elve anndan. Ba mwen talè cheri, ou konnen sou kont patwon, depi e sou kont patwon w ye. Sa l di w la tann ba w la fò w fè l. Sèlman m ap voye kòb pou nou. Enben oke, bon m ap fè la. M al fè malèt pou ou. Monchè, li ta fè kontan anpil cheri. Prepare w konnen slip, pantalon m ap gen bezwen, mayo pou m itilize lòt bò a. Enben dakò. Pa gen pwoblèm. Konn se yon lòt peyi nou prale, fò m prale, fòk nou kapab travay sou sa. Dakò. Sendy? Sendy? Lè til papa. Alo pitit mwen. Pitit mwen kòman w ye la? Anfòm? Wi. E ou konnen, m gen yon patwon ki rele m la. Ou konnen, lontan m te konn al travay. Wi. Pandan sa ou pa t ko konnen, m te avèk manman w, manman w pa t ko konnen, te piti toujou. M te konn al travay patwon sa, men kounye a la misye rele m ijan, fòk mwen kapab al travay. Ki vle di m ap kite w lakay la avèk tout sè w la ki anndan an. Ou konnen manman w fòk ou tande l lè l pale avè w. M ap fè ti kòb pou ou, sa w gen bezwen pou w fè. Ou wè ti pitit sa k anndan an? Tifi sal sa ki anndan an? Menm benyen m pa renmen benyen ki diferan. M pa vle pou w fè l menm jan avè l non. E sè m ye papa? Kèt se mwen k konnen, pa bliye se mwen k ap voye bagay pou ou pou w ka mete w byen fre. Se demwazèl ou ye, lajan manje m nan fò m prepare l. Dakò? Pa bliye non, tifi sal sa. Farah! Mwen menm nan, poukisa mesye sa ap rele m la? Li genlè bliye sa li te fè m anvan yè. Li kwè m p ap fè pitit li a peye sa vre chè. Men mwen mesye. Bon, poukisa m rele w kenpòt de fwa ou pa reponn mwen? Kisa m gen avè w? Kisa m fè w? M pa lòt mwen chita la. Anyen. Kote w ye? Vini, vini cheri, chita kote m. Chita la. Ya. Konnen m gen pou m sòti, fòk mwen pale ansanm avèk nou, ou konprann? Epi, di m non, kòman ti kò a yo anfòm? Dakò. Pa bliye kote piga m. Oh, Sandy. Eti. Apa w ap di yon pawòl la w kite pawòl la w pa kontinye? Non, cheri. Non, non, seri. Rezon ti pawòl nou t ap pale, ou konnen m gen pou m sòti, m pale kòman pou l konpòte l avèk sè l anndan, ou konprann? Men non, se yon pawòl li t ap di la, li tou koupe pawòl la, l pa di l ankò. Pa anyen agrave cheri, pa gen anyen agrave. Ki vle di m di l, m esplike l, sè li kòman pou l viv ansanm avè l, konprann? Ki vle di sè, sè li ye fòk yo byen. Si m achte yon bagay pou li, fòk li konpati l. Konprann? Pa gen anyen serye cheri. Konnen timoun mwen yo. Pa gen pwoblèm. M pral pale avèk manman nou, m gen pou m sòti. Fòk nou pa fè dezòd wi. Wi. Wi, pa gen pwoblèm. Kounya la w prale? Men cheri ou konnen, ki vle di, m pa ka pran anpil tan, e lè ap mache, e. Malèt ou gentan prepare? Ok, tout sa m te di w yo, ou mete pafen, tout lòt sa m te bezwen. Tout bagay nèt, ou pa bezwen. Konnen se yon lòt peyi m prale, fòk m kapab aranje m depi kounya. Men cheri, bon, e m kwè ke m prale, m pral chèche malèt mwen, lè ap mache. Enben malèt la nan chanm nan. Oh mon Dieu. Pitit mwen, m konnen m sòti. Michael ap chanje. Mwen menm m pap chanje. Ou twò mal. E m gen pou m sòti. Chanje pitit mwen. A, m konnen w ap chanje m pitit mwen. M konnen w ap chanje m. Men w konnen m ap voye bagay pou ou, se jan m t ap di w la. Gen bagay m ap voye pou ou. Men pa gen pwoblèm cheri. Ti bo. A jwe. Men kout fim nan, ki moun pral chagren la, hein? Demwazèl mwen sa, grandi l ap grandi. Fòk mwen, m ap travay pou pitit mwen, pa enkyete. Wi. Pa gen pwoblèm pitit fi m nan. E, gen pòt, m ap rele w chak jou, tande? Wi. M ap rele w. Cheri, ah, ou konnen, vrèman vre, nou gen pou n pale. E, pa bliye, m ap rele w alè, epi lè m rive nan ayewopò a tou, m ap di w kisa k gen. Ebyen, kounya chagren pral lage nan kò m la anndan la. Wi, cheri, abitid sèvis. Men kanmenm, m ap rele w chak swa, chak maten. Pou mwen, cheri. M ap priye pou ou, pa bezwen pè, al ak Bondye. Wi, Bondye pi fò. Ok. Bondye papa, soti sou kont ou, Seyè. Ale, m konnen m pral travay, fanmi m kite dèyè. Priye pou yo. Aprè vwazen.